Nan zòn Gran Ravin, ou se yon jèn e nou wè w gen zam nan men w. Kisa k koz sa? Monchè, zam nan e pa kenbe m ta renmen kenbe l. Sa vle di, ou wè la, n ap fonksyone nan zòn nan, gon yon eta de leta nan peyi an. Sa vle di, lè w ta vle chache yon ti aktivite pou fè, e menm yo menm k ap bay lòt nèg zam ki pou konbat zòn nou an, ki pou kraze zòn nou an, ki detwi zòn nou an. Ou wè sa m vle di w lan, sa vle di zòn nan, nou menm, nou pa ka lage l paske gen yon ekip inosan ladan l, menm aktivite pa yo, yo bezwen al regle, yo pa kapab. Si nou menm nou nan zòn nan la, nou wè inosan yo pa ka regle aktivite yo, e sa pou n fè pou n kraze lòt zòn ki anfas nou, pou inosan nan zòn nou yo ka regle aktivite yo. E sa nou oblije fè. Men zam nan e pa kenbe m ta renmen kenbe l. Bon m pa ka jwenn travay. M pa gen anyen m ka al fè non. Tout kote pou m ta pase pou m ta al chache yon ti travay, yo bare l. Leta bay nèg yo zam pou nèg yo bare nou. Sèl 1 an m te gen kòm wout, si m ta vle al regle yon ti aktivite oubyen paran nou ta vle al regle yon ti aktivite, yo bare nou. Nou vin pa ka al regle anyen. Yo met yon pil sab nan 1 an, pou n ta pase, n pa ka pase kounye a. Gad kiyès k ap ba nou manje maten, midi e swa. Yon sèl chèf nou gen nan zòn nan, li k ap ba nou manje. Sa vle di, si li menm li pa jwenn yon aktivite pou l voye, pou l ba nou manje, kisa n ap fè? Kounye a, nou oblije kenbe zam pou n kraze zòn nan, pou n jwenn manje pou n manje. Pandansetan, wè tout nèg sa yo avè nou la, yon ekip timoun yo ye. Timoun 15, 16, 17, jiska 20, 21 an. Sa vle di, e pa zam nan n ta renmen kenbe. Ki laj ou menm? Mwen menm, m apèn gen 21 an. E pa zam nou ta vle kenbe non. Pa zam nou, yon ekip ti bebe n ye. Èske se yon pwofesyonèl ou ye, ou t al lekòl, eksetera, tout bagay? Wi. M t aprann metye nan Don Bosco a la, sou Bisantnè a la. Sa vle di, wè sa m di w lan, m pa ka sòti, m al regle aktivite m, m oblije lage l konsa. Ki metye w t aprann? Monchè, m t aprann kouti. Ok. Wè sa m di w lan? Sa vle di menm jan zòn nan vin ye a, mwen m pa ka fè anyen, m oblije lage l konsa. Men se kisa w ta swete menm? Monchè, m ta swete kòmsi pou Leta kreye yon aktivite antre anndan Gran Ravin pou tout ti jèn ki kenbe zam yo depoze zam yo pou yo kreye aktivite yo bezwen kreye a. Dakò, mèsi. Dakò, mèsi. Zam sa se ki non l? On AK 47 ki nan men m lan. Sa menm Babilòn nou pa Menm Babilòn, AK 47. Menm Babilòn nou pa pè a zam sa la menm. Toutotan Leta pa chwazi met yon metye anndan Gran Ravin pou tout ti jèn ki vle bay metye yo, wè sa m di w lan, sa, gade, whatever Leta k vin la, n ap devore l a kout bal menm. Ok. Dakò, mèsi. Béni soit ton nom, Jésus, ô merveilleux. Avanse, avanse, avanse. e menm de nèg ki ta swadizan otorite te gentan alète de sa a, paske sa k ap rive a l pase live e nan moman ke l pase a, e se nan moman tou, m ta kapab di w, enfòmasyon sa yo, yo pataje yo kouri, sa m ta kapab rele a la segond. Sa vle di, enfòmasyon sa k t ap rive la a, ou pa t bezwen alète okenn moun, nenpòt ki moun te tou alète pou kont li, nenpòt ki moun ki te live te tou okouran, nenpòt ki moun ki te live te tou ap viv li. Men ankò, lè w antre nan Dikini 63, ou gen 2 wout, yon sèl wout li ye, swa ou monte oubyen w desann. Nan perimèt kote legliz la twouve l la, legliz sa twouve l egzakteman nan Dikini 63 lè w ap antre anndan an, moun ki pou antre anndan an, lè w antre, swa w deside monte dwat, w al soti zòn Fon Wòk yo anlè a, oubyen w desann, w al soti egzakteman sou wout Kafou a. Enben, moun yo, yo nan legliz la, nan moman brakaj oubyen kidnaping nan ap fèt la, y ap asiste avèk li, e gen de moun ki nan legliz la ki kouri, e n ap gade pastè a tou, misye t ap tante chape, misye ap gade ki kote pou l chape poul li, men malerezman, nan espas kote pastè a te ye a, moun ki t ap adore yo ke n ap gade la a, yo pa t gen chans pou yo te kapab chape poul yo, e nou konstate demwazèl la ki li menm nan moman an, li pa kapab, li, dayè, li sou chòk, li sou chòk, li pa konnen ki kote pou l fè, e l ap tante kache dèyè yon ti bagay an vit. Sa vle di, kote, kote l ap kache a, ok, kote l kache a, li konprann ke li pa menm, ok, pa bliye ke m di w sou chòk, li pa ka konprann ke kote li a pa ka kache, l ap tante kache kòmsi m ta ka di w, demwazèl la fè tèt li pase pou yon foumi. Konprann mwen wi, sa di nan sitiyasyon li ye a, li wè tèt li tankou yon ti foumi, li konprann ke l kapab antre nan nenpòt ki twou pou l kapab kache. E, ok, li kapab kache. Men kounye a, lè pastè a fè yon jès avèk lòt nèg la, yo fè yon jès pou yo kapab gade èske gon kote yo kapab soti, yo wè yo pa kapab e gade yo gade, yo wè jèn ti gason sa ki n ap gade a la, misye debake avèk gwo zam li nan men l, epi kounye a li kidnape pastè a, e èske se 2 lòt, èske se 2 moun sa yo yo kidnape tou, men nan sa ke m gen kòm enfòmasyon pa rapò avèk lis ke m genyen an, m pa wè, yo genlè pa, ok, yo genlè pa kidnape demwazèl la, paske sa m ap gade a la, se non 4 moun ke m wè, pami yo pastè a, èske sitwayen sa ki t ap chante a, ki t ap adore a tou, èske yo tou ale avè l pami 4 non m wè a, m pa konnen. Jean Richard Pierre, M pa konnen èske yo tou ale avèk deman avèk sitwayen an tou, men nan 4 non ke m gen la a, m site pou nou ankò, se Welmir Jean Pierre, Estimé Odalus ou Odalus ki se pastè a, Franco Derival dit Tiko e Steven Jérôme. Steven Jérôme. Se yo yo kidnape y ale avèk yo. Kounye a lè yo kidnape y ale avèk yo, jodi an e sa k fè mwen kòmsi tout sa yo, yo te previzib. M toujou di nou pa gen anyen k ka rive la jodi an nan peyi a k ap etone m. Pa gen anyen m ta ka di w ki ka rive Ayiti, ki ka rive nan peyi a ki kapab etone m. M pa konn si l ka etone yon lòt moun, men se pa mwen menm. Sa vle di pa gen okenn nouvèl kòmsi m ap resevwa, m ta ka di w, kòmsi m pa t prevwa l, m pa t atann ke l ka rive, m pa t kwè l ka rive, paske m di sa toutan e m konn toujou di l, m di nou li toutan, m te di ke gon moman ke n a pral rive la, n a pral rive nan vi nou. E n a pral jis konstate ke nou lakay nou, pandan nou lakay nou, gen de twa nèg ki debake lakay nou, yo di madanm nou kouche, yo monte sou madanm nou, epi n ap asiste kote ke nèg yo ap kouche madanm nou, y ap di nou, nou gen pitit fi, y ap fè tout pitit fi yo kouche, y ap kouche youn apre lòt, y ap fè l an prezans nou. M te di nou, si yo fè masisi tou, sa vle di si se gason ki yo fè masisi tou, si w gen pitit gason nan kay la, y ap fè pitit gason an kouche, y ap kouche pitit gason an nan figi w, e pa gen anyen w ap ka di, e lè w fin kouche, tout moun ki lakay ou, y ap ba w lamen, w ap oblije pran lamen an, aprè sa, y ap di w monchè kenbe la, w ap kite yo ale, e pa gen anyen w ap ka fè, pa gen anyen w ap ka di, e pa gen okenn kote w ap ka pale. M te di nou sa deja, m kontinye repete l jis pou n pa di ke gen bagay ke m pa t di, paske m te konnen ke nou t ap rive kote nou rive a. Jodi a lè n ap gade sa k rive yo, men pa bliye ke gon bann bagay k ap rive, fòk yo rive. Sa vle di ou wè pou mwen, gon yon pwofesi k ap akonpli nan peyi a. Gon bann bagay m ta ka di w k ap rive la a, se yon pwofesi pou mwen k ap akonpli. E se avèk pwofesi sa tou, n a pral jwenn egzakteman rezilta ke n bezwen an. E se okazyon an ò pou nou chanje sa nou gen pou n chanje. E toutotan ke nou retade plis, se toutotan ke n ap viv plis bagay. Ou ta ka di ke yon moun ka legliz, gen de moun ka pral di bon, kòman l ta fè pastè pou yo kidnape l. Men gon bagay ke nou pa konnen. Patou dan lemond, pastè a pa Bondye, e gon egzanp pou n pran. Gon egzanp pou n pran ke m ap raple l pou nou. Yo, Jésus a été kidnappé. Ok, Jésus a été kidnappé. Jezi te kidnape, e lè yo te kidnape Jezi, kisa kidnaping nan? Kidnaping ke yo te fè sou Jezi an, sof ke lè m di li te kidnape a, sa di son nèg yo te pran, yo ta pral on kote avèk li, pa t gon ranson ke yo te mande. Kòm etan done lè yo defini kidnaping nan, yo di kidnaping nan pa ka fèt san ranson, lè yo kidnape w fòk gen ranson k bay, men kèlkepa, e sa k fè n pa ka di tipikman ke Jezi te kidnape, men nan moman Jezi te kote l te ye avèk tout disip li yo, Se pa t kòmsi n ta ka di w, Bondye te ka epanye Jezi oubyen Jezi te ka anpeche, Jezi te ka anpeche ke yo krisifye l. Men kòm etandone te gen yon, sa m ta kapab rele yon pwofesi pou akonpli, jis kite l fè l. E kounye a w wè lè misye fin mouri, lè yo fin tiye misye, ou wè kòman, kòman zòn nan te boulvèse, latè te boulvèse, kòmsi n ta ka di w gen yon gwo van k ap chire tout bagay nèt, kòmsi menm moun ki te fè krim yo t ap gade kote yo kapab al kache. Sa vle di, te gen yon pwisans alepòk, te gen de bagay yo te vle fèt, yo kite yo fèt, men se pa ke m ta kapab di w, yo pa t ka anpeche yo fèt. Poukisa yo kite l fèt jan yo kite l fèt la? Sa se pou moun k ap pale, k ap di pastè a pa pastè vre, yo pa ta ka kidnape l. M pa swete ke nou kontinye, nou kòmanse, alò nou kontinye repete l. Poukisa? Jezi, sa ki de Jezi an, li te ka pa fè, pa rive si l pa t vle. Dayè nou wè l. Ok, sa ki de Jezi an te ka pa t rive Jezi si l pa t vle. Menm jan tou, lè nèg la pastè a, li pa Bondye. E pa li k ap pwoteje tèt li. L ap priye, se priye l ap priye. Men moun l ap priye a, espri l ap priye a rele Jezi. E Jezi ki ka fè tout bagay. Enben kounye a, si se li l ap priye, e pa li k ka sove tèt li. Si li te ka sove tèt li, kisa l t ap fè? Menm si l t ap priye, ou pa wè l ap tante kouri kache? Li t ap tante kouri kache. An reyalite, sa ki vre, sa se feblès lan wi. Sa se feblès lan. E se menm kote, lè w ta pral konstate Jezi ta pral mouri. Lè Jezi ta pral mouri sou kwa a, nan segonn ke l ta pral mouri, li te di, Père, Père, pourquoi m'as-tu abandonné? Sa se te feblès imèn lan wi. Sa se te pati lòm nan ki te lan, se pati lòm nan wi. Sa vle di la misye te tèlman ap santi doulè a, misye mande papa a poukisa w abandone m? Père, Père, pourquoi m'as-tu abandonné? Ok, sa vle di lè misye kouri a, ap tante kouri a, sa se egzakteman Jezi lòm nan ki kèlkepa a, li, feblès la anvayi l, enben kounye a l ap gade si l ka chape tèt li, men pa bliye ke l t ap priye, li t ap montre ke li t ap preche, li t ap di yon pakèt bagay. Men sa pa t anpeche, sa pa ka anpeche ke yo kidnape l, e sa k fè kounye a, nèg kounye a ki konprann ke lefèt ke se, lefèt ke legliz, lefèt ke se pastè, lefèt ke se yon kretyen, kretyèn, m ta ka di w sa k ap rive nan peyi a pa enterese l, lefèt ke se kretyen, kretyèn, n ap travay pou lesyèl, lefèt ke se kretyen, kretyèn, m pa nan politik, lefèt ke se kretyen, kretyèn, sa k ap pase la a, m pa gen anyen m ka fè, lefèt ke m se kretyen, kretyèn, m ap priye. Sa vle di, Sa se yon rezonman trè, m ta kapab di w trè iresponsab. Jodi an ki sa k rive? Yo pwouve w ke se vre ke w ap travay pou lesyèl, men nan sosyete kote w ye an, a oken moman done, m pa kwè Jezi te mande okenn moun pou aksepte anyen ki pa bon anndan yon sosyete. E se sa k fè Jezi, kounye a, yo pale de otorite, e se sa k fè yo fè yon bagay ki rele òganigram. E atravè òganigram nan, ki sa k rive? Yo mete dè otorite. Yo di nan tout peyi gen otorite. E Jezi mande pou respekte otorite etabli. Kisa yo rele otorite etabli? Otorite etabli se de moun ta kapab di ou bay de pouvwa, nèg ki prezidan, nèg ki minis, nèg ki direktè jeneral, nèg lapolis, tout bagay, tout kò ki la pou kapab garanti sekirite w. E pa san rezon k fè yo ba ou l, dan le ka kontrè, kòm se kretyen kretyèn ou ye. Enben, nan sosyete kote w ye a, pa ta dwe gen Leta. Nan sosyete kote w ye a pa ta dwe gen prezidan, nan sosyete kote w ye a pa ta dwe gen minis, nan sosyete kote w ye a pa ta dwe genyen direktè lapolis, nan sosyete kote w ye a pa ta dwe gen lapolis, nan sosyete kote w ye a pa ta dwe gen yon kantite de lòt bagay. Poukisa yo la? Se paske yo prevwa ke fòk genyen dè otorite, fòk gen moun ki pou mete lòd nan dezòd, ap toujou gen dezòd. E atèl pwen m ap raple w, lè moun yo te antre nan tanp lan, devan tanp lan, yo t ap vann tout batanklan, yo te transfòme tanp lan an mache. Kisa Jezi te fè? Jezi te pran rigwaz li, enben, li tape yo. Ou konn sa vle di? Jezi te transfòme tèt li an otorite, li t ap tape de moun ki t ap fè dezòd nan tanp lan. Enben kounye a si w estime ke kòm ou legliz, lè w legliz sa vle di anyen pa enterese w, lè w legliz se nan syèl ou prale, enben kounye a m pa konnen, degaje w si w ap monte nan syèl jan w prale a, si se konsa jan w ye a la ou pral nan syèl la degaje w ale, men si w pa ale, si w pa degaje w ale jan w prale a, enben menm jan ou konstate ke nenpòt ki moun li mèt. Li mèt vodouyizan, li mèt kretyen, kretyèn, li mèt nenpòt ki moun, nenpòt sa ke w genyen kòm fwa kretyèn ou, sa p ap anpeche yo kidnape w, sa p ap anpeche w viktim de menm bagay nenpòt ki moun ap viktim an nan peyi a. Sa fè ke jodi an si w konprann ke lefètke w se kretyen, kretyèn, sa k ap rive la pa enterese w, enben ou wè kòman w pral peye l, e youn nan pi gwo bagay ke nou viv jodi an, sa ki rele legliz lan, M kwè se yon bèl egzanp li ye pou nou tout ki kwè ke sa k ap rive nan peyi a pa enterese nou. Enben, yo pwouve nou ke lè nou anndan legliz lan, lè yo di monchè, e sèl anndan legliz ke m sekirize, e pa vre. Sa pwouve ou ka nenpòt ki kote, nenpòt ki bagay rive w, kounye a sa pral depan de ou, sa pral depan de ki nivo de responsablite w. Enben, jodi an, yo kidnape 4 moun, pami yo pastè a, y al avèk yo, konbyen kòb yo mande pou yo, nou pa konnen. Men, Gon bagay ki yon zanmi ap pale avèm, li di bon, kòmsi nèg sa kap fè kou a misye kreten, gade misye ale avèk vizaj li, misye pa bare, m di bon m di w yon bagay. Bon bagay pou teni kont. Èske avan, yon nèg ki tap tire yon moun, ou tap janm konn ki kote l abite? Èske avan yon nèg ta kapab di w ap fè yon krim, lap di w ke se li ki fè krim nan? Èske sa te konn rive ke yon nèg ta kapab ap, men m pa menm rive nan ba lòt bagay, kesyon kidnaping, lòt bagay. Enben, jodi an, èske nou tout pa konnen kiyès ki kiyès, kisa moun nan bezwen bare je l fè? Pa gen okenn kesyon de bare je oubyen mete kagoul. Nèg la ka chwazi met kagoul li pou kont li, swa petèt li pa vle, kòmsi petèt li ap pral di e pa li menm ki fè l bagay sa l mete kagoul la. Men l pa mete kagoul la paske l pè gen otorite. Li pa mete kagoul la paske l pè lapolis ap arete l. Li pa mete kagoul la kòmsi m ta ka di w paske l pral kache. Non, non. Bandi yo pa kache. Dayè nèg ki fèl la pou vole wi. Misye fèl a vizaj dekouvè kote nou tout wè imaj. Enben konbyen moun ki rekonèt sitwayen an? Konbyen moun ki rekonèt li? Li pa gen pwoblèm pou moun rekonèt li. Li pa gen pwoblèm ta ka di w kòmsi m ta ka di w pou moun wè l. Dayè l antre, tout moun te nan legliz la yo wè l. Èske l te kache vizaj li pou sa? Non, absoliman pa! Li pa gen okenn pwoblèm ankò, men fò w rekonèt tou jodi an lè w ap fè analiz, fò w rekonèt ke nèg ki bandi a la jodi an, ou konn non yo, yo tout moun konn foto yo, lapolis mete avi rechèch dèyè yo, avèk tout foto, sa vle di se de moun ki trè koni, ke tout moun konnen, anpil moun konnen yo pwobableman. Enben si anpil moun konnen yo, akwa bon m ta ka di w yon nèg k ap fè yon kidnaping oblije kache figi l, oblije bande figi l? Li gen dwa pa fè l, li ka fè l si l vle, li ka pa fè l tou. Men pa met nan tèt nou lefètke moun nan fè l a vizaj dekouvè se yon pwoblèm, kòmsi se de moun ki t ap fè de bagay an kachèt. Èske kesyon kidnaping nan se yon bagay ki fèt an kachèt? Non. Ki kote yo kidnape moun? Èske yo kidnape w nan kad w, èske se yon kote, m ta ka di w kote pa gen moun yo kidnape w? Non, yo kidnape w nan lari. Yo kidnape w nan lari, yo kidnape w nan legliz kote k chaje moun, yo kidnape w nan lari a, men nan lari a lè y ap kidnape w konbyen moun ki nan lari a, konbyen machin ki nan lari a, konbyen motosiklèt ki nan lari a, konbyen, ok, sa vle di sa fèt nan je tout moun, nan figi tout moun. Men kounye a kisa w bezwen m ta ka di w kache kòm imaj, kòm vizaj? M pa kwè e sa k enpòtan pou ou. M pa kwè e sa k enpòtan pou ou. Ok men kòm kounya m di nou sa kap rive a la gen de nèg gen de pastè k konprann ke fò yo pran kouraj yo a de bra pa gen pwoblèm men gon bagay ki rive sou nou paske on récolte ce qu'on a semé gon bagay ke nou te plante nap rekòlte pa bliye ke gon epòk lè w pran de zegliz pwotestan pa rapò avèk sa ke yo te vo. yo te wè des hommes très moral, des hommes ki kwè ke ou pa kapab, pa gen okenn rapò, y ap aprann ou pa gen okenn rapò ant tenèb e limyè, ou se limyè, ou gon jan pou ye, bagay. Enben, kisa k rive nèg yo? Se menm yo menm ki te dakò antre nan lojik, kòmsi m ta ka di w, ann legalize bandi. Se yo menm ki te antre nan lojik, yo te di k ap sipòte de moun imoral. Malgre ke kounye a, lè w pale avèk yo, kisa yo di w? Yo di, monchè, èske w pa sonje istwa David la? Men, kote pou yo konfonn tèt yo, istwa David la, David pa t yon bandi, David pa t yon delenkan, David te tou senpleman yon nèg ki t ap travay nan pak. Li te malere, men li te onèt. Yo bliye ke si David pa t janm yon bandi, si David pa t janm yon delenkan, si David pa t janm yon nèg ki t ap fimen krak, yo bliye. Men lè pou yo defann sa ke yo fè kòm betiz, pou yo pèmèt ke pa egzanp, de nèg tankou Michel Martelly vin sou chè yo ap fè kanpay, yo mache dèyè Martelly k ap griyen bouda l nan figi moun, yo fè fidèl yo vote, sa fèt nan legliz Fontamara, Avèk pastè Chiba, tout ekip lan, yo pran Martelly yo fè l monte sou cha a, yo fè l monte sou chè a, m di cha pa bon, li pa pwoblèm, si m di chè, cha e menm bagay la. Sa vle di, nèg legliz yo te transfòme chè yo an cha bay Martelly pou l al fè kanpay, yo te sipòte l, yo te mache dèyè l wi, yo te ba l pouvwa a. Enben kounye a, kòm etan done e se yo menm k ap al preche, ou pa gen okenn rapò antre limyè e tenèb. Men, yo te vann ou tenèb la, wi. Yo te vann ou tenèb la kòm moun k ap pral delivre w a tèl pwen m di w, y al refere yo avèk istwa David la, wi. Y al refere avèk istwa David la. Enben kounye a, legliz, legliz pwotestan an patikilye, nou te jwe yon wòl enpòtan nan met peyi a kote l ye a, paske nou te di ke nou te mande pou n vote de nèg, de bandi, de bandi pou fè yo vin legal, e nou fè yo vin legal kounye a, enben vwala ke y ap rive sou nou tou. Y ap rive sou nou tou. Y ap rive sou nou, paske jodi a pa gen okenn nèg ki te kontribye nan met peyi a kote l ye a, yo p ap rive sou yo. Menm si yo poko rive sou ou, mèt tann y ap rive sou ou kanmenm. Ok? L ap rive sou ou kanmenm. L ap rive sou ou kanmenm. Paske se sèl peyi m ta ka di w kote ke legliz lan ki gen yon wòl moral pou li jwe, ki kòmsi ka oryante de moun ka pral gade ki ka ki kategori de moun ke nou ka remèt yon peyi nan men l. Paske ou pa ka remèt yon peyi bay nenpòt ki moun, ou pa ka remèt yon peyi bay yon delenkan, ou pa ka remèt yon peyi bay yon nèg krak kraze sèvo l, ou pa ka remèt yon peyi bay yon vagabon, ou pa ka remèt yon peyi bay yon dilè dwòg, ou pa ka remèt yon peyi bay yon nèg k ap fè tout malpwòprete griyen bouda l nan figi moun, k ap pete nan mikwo nan figi moun, ou ba l yon peyi, ou di moun yo e istwa David, David e li ta pral sove. Enben e sa w te vann moun yo, jodi an aprè 10 an, menm jan Mechanste te di l atravè mizik li, lè Mechanste te fè mizik lan konn konbyen tan l te gen? Aprè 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 25 an, mizik sa gen 9 an kounye a wi. Mizik la gen 9 an, mizik la pa tann 25 an, misye te di nan 25 an ankò, li di tout jenès la pral transfòme an gang. Misye te di nan 25 an ankò, ok nan 25 an ankò, li di e tout peyi an se chimè k pral pran l. Li te di nan 25 an ankò, nan 25 an ankò, sa vle di tout sa nou wè k ap rive la, atravè yon tèks ke nèg Mechanste yo fè, yo te di l wi. Yo te anonse l wi, enben finalman li rive sou nou. Li rive sou nou, se ke nou te nou travay pou yo, legliz la travay pou li, legliz la kontribye, legliz la konstwi l, enben kounye a legliz la tou l ap viktim. Okontrè! Legliz la te sipoze premye k frape wi. Paske pa bliye ke yo di ke yo se yo se limyè. Si yo se limyè sa vle di yo se yo yo reprezante Jezi. Si se Jezi yo reprezante, si nèg Jezi yo fè dezòd ke yo fè a la, sa vle di Jezi te dwe fè yo se premye k frape wi. Yo te dwe premye k frape wi. A yo pat menm dwe frape an dènye non. Yo te dwe frape an premye. Sa vle di sa ta ka rive ke jodi an chak nèg k ap preche epi kounye a kidnape yo. Paske yo kontribye nan met peyi a kote yo ye a. Yo koupab, se yon bann konplis yo ye. Gen yon kantite de nèg la k pran kouraj yo a de bra. Chak jou nan radyo nèg ap rele, pitit fi ap rele, pitit gason ap kriye, moun enkonsolab anndan yon peyi. Yo pran pòz yo se fidèl, yo se kretyen, e nan syèl yo prale. N ap al nan syèl epi nou pè lè y ap kidnape nou n ap kouri. Bon nou pa tou konprann e nan syèl nou prale. Ebyen kounye a si nou kwè nan syèl konsa, yon nèg ki kretyen kwè nan syèl konsa poukisa w pa kite yo tire w? Ou pa prefere yo tire w ke yo kidnape w, ou kite ale avèk ou? Nou se yon bann blofè, nou se yon bann mètdam, nou kontribye nan met peyi a kote li a, enben jodi a ap rive sou nou. Èske pa gen pè k kidnape? Wi gen de pè yo kidnape, men pè yo tou, yo te kontribye nan ak imoral ki ap fèt anndan peyi a wi, yo kontribye. Yo kontribye wi, a de nèg k al lekòl ki chita k fè yon pakèt etid, ki konnen kisa konesans vo nan peyi, yo sipòte yo mache dèyè de zinyoran, de iletre, yo mache dèyè yo, yo mèt yon peyi pou kraze peyi an, paske yo te gen anpil enterè, yo fè anpil kòb. Jodi a kòb nou fè yo, n ap depanse yo mal, y ap kidnape nou, n ap peye yo. Malerezman, ti pèp li menm, yon kantite de lòt ki pap gen kòb pou yo peye, pafwa k ap mouri, k ap viktim, men an reyalite nou konstwi peyi a jan nou konstwi l lan. Jodi a nou koupab, nou se yon bann koupab, n ap peye konsekans lan e nou dwe peye konsekans lan e nou te dwe premye k peye l. Paske nou se yon bann mechan, nou se yon bann mechan a bib. Taylor di nou se yon bann kriminèl a bib. Jodi a kisa k eksplike ke gen yon ekip nèg ki angaje, pastè Forge yon kantite lòt, Pastè Muscadin misye blofè mèt dam, misye te gen yon pwoblèm avèk Jovenel paske te gen yon taks pou l te peye, paske DGI takse l, kounye a l met tout fidèl nan lari, li di m pral montre Jovenel m pral fè w ale. Li fè rapid, le fèt ke l met tout fidèl nan lari, kisa k rive kounye a, kòm etan done Jovenel pè, enben rapid yo rele Muscadin nan palè, yo chita avè l, yo di monchè Muscadin n a pral retire taks lan pou ou. N a pral retire taks lan pou ou Muscadin pa gen pwoblèm. N a pral retire sa pou ou paske yo te takse l pou l te peye leta taks. Li di non, li p ap peye l e l pran legliz lan avèk li, l ap chante. E alepòk nou raple n kisa Muscadin t ap chante. Muscadin t ap chante lajan Petro Caribe a. Men petro a, men petro a. E sa l t ap chante, epi l te montre kantite moun ke l te gen dèyè l. Li gen yon kantite inyoran, yon kantite iletre dèyè l. L ap, l ap.